Menm gon tifi Kanada. E tifi m nan li mwen gen 19 an kounya. M gen son bon tifi, wi. Wi, bon bèl timoun, wi. Ou pa konnen? Bon timoun, wi. Ou wè l, men ou pa konnen. Ey, an jwètman, Junior, ou te gon foto timoun ou te montre m sou pwofil ou di m e pitit ou. E men tifi a. Mwen wè l sou plizyè lòt pwofil. Lòt pwofil li, mwen men. Tout moun. Ou sonje? E pa sa ki 9 an non. Ti pitit ki te fèk ap fè pa. On ti pitit ki fon foto yo mete l sou Facebook an wòb woz. M pa konn sa. M pa konn, m pa konn, m pa konn, m pa wè kiyès. Li te peye chou. Se pa siwo, siwo. Ah, se son timoun. Bay. Se yon konkou m pral ladan Junior. Lè m fin goumen ak potansyalite m mwen m ap pase konkou a. Mistik m met deyò. Se m rele pou m pase. M poko fin pa m nan non. Aprè sa fè la. N ap fè yon ti repòtaj, n ap koupe, n ap koupe sachè. Sachè sa yo, kisa w pral fè avèk yo? Pou nou mete kafe, pou nou mete kafe yo, ou konprann? Oh. O non de kiyès n ap fè yo? O non de Jaden Karamèl. Jaden Karamèl. Yeah. Èske genyen yon, se yon ekip dòganizasyon? Non, nou pa yon òganizasyon. Nou se yon gwoup, yon enstitisyon k ap travay pou la kominote. Tout antye a. Pou tout la kominote. Pou nou pa di menm nasyonal? Nasyonal. Pou tout nasyonal. Men kiyès ki kwafe mouvman sa a? Mouvman sa a, li kwafe de Joachim Vincent. E Junior Monsignac e tant d'autres lòt moun ki kontribiye. Ki kontribiye de pou sa. Ok. Men ki objektif li menm, dirèkteman? Pou nou rebwaze Ayiti. Oh. Yeah. Men pou nou rebwaze Ayiti. Hein? Yeah. Ok. Men ki kontni òganizasyon sa li menm? Ki kontni mouvman an? Sa vle di kisa nou gen pou n fè ladan li? Kontni mouvman an se lè DG a la, gen de bagay kòmsi m pa ka di an absans li, ke li fòk li la pou kontni mouvman sa. Ok. Men èske nou gen aktivite kòmsi ki an kou? Wi, nou gen aktivite an kou. Paske premye me nou gen yon fwa gastronomi ke nou gen pou nou fè isi, sou non de Jaden Karamèl. Ok, epi n ap tou fè inogirasyon biwo Jaden Karamèl ki se Lepine. Epi n ap avèk yon gwoup etidyan k ap vini e k ap pran se de, dizon, se de elèv tankou kay pè, kay mè, se lòt lekòl ki nan kominote a ki pral vizite e jaden, e dizon pepinyè Jaden Karamèl ki gen se Dèwoudyè. Èske nou gen teknisyen oubyen agwonòm avèk nou? Wi, nou gen teknisyen. E nou gen agwonòm avèk nou e ki fè plizyè fòmasyon pou yon seri de jèn, sitou pou nan kòman yo ka fè makotay, pou yon seri de plant. E answit tou yo fè fòmasyon sou kòman yo ka, dizon, pwoteje bèt yo, ok? Nou fè plizyè bagay sa yo. Okontrè, yè, te gen yon seyans de evalyasyon ki t ap fèt, sitou pou youn agwonòm k ap ede nou travay nan Florian Caramel. Men kisa n panse, pandan fèt drapo a k ap rive la a, oubyen fèt agrikilti a k ap rive la a, kisa n panse? Èske nou genyen aktivite nou pwopoze pou sa? Wi, gen yon ansanm daktivite ki an kou. M ta renmen pou chak timoun, pou chak timoun, sitou pou kominote Manichwa a, sòti avèk yon plantil kenbe nan men yo, pou al lakay yo, ki sa ke Jaden Karamèl ofri yo, ap ba yo. Ok, men alò, nou wè 4 jèn la, nou wè 4 jèn la ki an aktivite la, m pa konnen èske, kisa y ap fè la, èske w ka di nou kisa y ap fè la, m pa wè, m pa konprann. Y ap ede nou travay, travay pou bay sachè. pou plantil kafe k ap kouve pou nou mete ladan yo pou le moman aktyèl. Ok, non se kiyès? Se Junior Monsignac. Aben ok, mèsi Junior Monsignac. Trè byen. Bèl repòtaj.